Iglesia Evangélica de la Revelación de Jesucristo de la Ceiba, con nuestro profundo agradecimiento, honramos al pastor Letton Fleury por sus incontables horas de trabajo realizadas con amor por este ministerio y por su fiel dedicación al servicio a Dios. Y su Señor le dijo: Bien, buen siervo y fiel, sobre poco has sido fiel, sobre mucho te pondré, entra en el gozo de tu Señor. Mateo 25, verso 21. Eres un regalo de Dios, una bendición para nuestra congregación y le amamos también. E pastè sòti kapital, li dire 4 jou avèk nou. E fè yon gran sakrifis pou kite fanmi w, pou fè tout tan sa deyò, li pa si fasil. Pastè Letton, nan non Legliz Evanjelik de la Revelasyon Jezi-Kri de la Seyba, nou renmen w nan Jezi. Nou swete ke Bondye beni w ak tout fanmi w, ke Bondye vide gras li e lwil benediksyon nan lavi w, ke tout kote w pase, ou se yon nonm ki beni dan le Senyè.